Hi guys, sa kap fèt fanatik Jeffly yo, kijan nou ye, kijan nou ye guys, nap di bonjou, bonswa a tout fanatik nou yo. Sa pral depann de lè ke ou pral gade video sa. Jodi a Jeffly tounen back nan kay la avèk ti video sa pou nou. Pou kòmanse fanatik nou yo, nap di mèsi avèk chak moun ki abòne avèk chanèl la, chak moun ki fè pati team Jeffly a, chak moun ki fè pati fanmi Jeffly a, ou menm ki se zanmi nou, ki se fanmi nou, ki se yon frè, ki se yon sè pou nou, ki abòne avèk chanèl sa, yon gran mèsi pou ou. Ou menm ki se yon ansyen abòne, nou pap sispann di w mèsi. Ou menm ki se yon nouvo abòne tou, byenveni sou chanèl la. Nap di w mèsi. Ou lakay ou. Mete w alèz. Fè kè w kontan ansanm avèk nou. Guys, jodi a lè map gade chanèl mwen an, mwen nan 600 epik moun, mwen prèske nan 1000 lan, map di mèsi. Mèsi anpil, anpil, anpil pou sipò w. Paske se gras avèk nou menm ki fè chanèl la kote l ye a. San ou menm, nou pa tap ko rive nan nivo sa. Nou pap sispann di w mèsi. Yon gran mèsi pou nou chak moun ki ap sipòte nou, ki ap pataje videyo yo pou nou. Jodi a, videyo nou pote jodi a, sijè a, se pa yon videyo ki pral fè w ri, se pa yon videyo ki pral fè kè w kontan, men se yon videyo k ap ede w, se yon videyo k ap ba w anpil konpreyansyon, anpil konesans. E pou kòmanse, m ap prezante eskiz mwen devan chak moun ke m te fè sa, devan chak moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ke m abòne ansanm avèk yo tou, ke m te konn fè sa. Men jodi a m ap prezante eskiz mwen devan nou guys. Kisa l ye? Sijè videyo jodi a se kòman ou kapab retire spam sou chanèl ou. Kijan ou kapab retire spam sou chanèl ou, sou chanèl YouTube ou, anba yon videyo. E kisa ki spam nan? Guys, eskiz m ap prezante a, mwen te konn fè l anpil. Pafwa lontan mwen konn antre anba yon videyo yon moun, mwen kite yon kòmantè, mwen salye moun nan, mwen di moun nan, pa egzanp, zanmi m, ou te gen 100 moun, mwen mete w avèk 101 moun. Mwen jis pase, mwen ekri zanmi m, ou te gen 100 moun, anba kòmantè a, ou te gen 100 moun, mwen mete w avèk 101 moun. Mwen ekri an chif. Pou mwen menm, mwen te konn sa m t ap fè a bon. Mwen di moun nan, verifye, al remèt mwen l. Mwen te konn sa m t ap fè a bon. Men lè m vin pran enfòmasyon, anpil moun fache ansanm avè m pou sa. Mwen gen 4 moun ki obsève m pou sa. Men, m pa t janm fache, m pa t janm pran sa mal. Mwen t al chache enfòmasyon pou m konnen kisa k espam nan. Men lè m vin pran enfòmasyon, yo fè m konnen espam nan se lè w kite yon, ou pa gen dwa ekri chif anba videyo moun nan, ou pa gen dwa ekri gwo kòmantè. Se pa tout kòmantè YouTube asepte anba yon videyo yon moun. Sa ap enpeche moun nan grandi chanèl la. Sa ap enpeche chanèl moun nan grandi. E kòman w kapab siprime kòmantè sa yo lè moun kite yo anba videyo? Kisa w ap gen pou fè? Premye bagay w ap gen bezwen. Li enpòtan ou menm ki se yon youtubez, youtubè, k ap fè efò menm jan ansanm avèk nou, ki se yon jèn k ap grandi, ki fèt ap vini menm jan ansanm avèk nou, ou ka pa t konn bagay sa yo, kisa w gen bezwen fè? W ap gen bezwen genyen aplikasyon ki rele YouTube Studio, ki se aplikasyon sa. Li enpòtan pou nou chak ki gen chanèl YouTube genyen l nan telefòn nou. Aplikasyon sa li rele YouTube Studio. Sa k tou an wouj la, la ti flèch wouj la nan mitan, ti flèch blanch nan mitan. Li rele YouTube Studio. Kisa w ap genyen, w ap klike ladan l. Lè w klike, ou wè l kijan l moute, li moute konsa. Kisa w ap gen pou fè, w al vin la, nan 4 ti ba sa yo la. Nou wè kòman l moute kounya. N ap li l, m pa konn telefòn pa nou an si l an fransè oubyen si l an kreyòl. N ap desann nan kòmantè. An espanyòl pa m nan moutre comentario, w ap vin nan kòmantè, ou peze kòmantè. La l deja moute konsa. Kisa w ap gen pou fè kounya? W ap vini la nan ti flèch la la. Nou wè la gen yon ti flèch. Nou peze l. Nou wè sa l make. Li make 3 bagay. N ap desann nan dènye ti liy anba. Nan dènye liy anba, li make posiblemente spam. An franse, m pa konn kòman l ye paske telefòn pa m nan m gentan di nou sa se an espanyòl. L ap moute konsa. N ap desann nan posiblemente spam ki se posibman spam. W ap vin ladan l, ou peze l, ou klike l. Epi ou deja efase tout mesaj ki pa bon nan telefòn ou an, ki se spam nan. Depi la, nou wè l blanch, kidonk m pa gen videyo sou chanèl sa. Mwen pa gen videyo epi m pa gen spam tou. Men si m te gen videyo, tout ta pral moute la. Li t ap moute, tout t ap moute la epi m t ap annik peze grenn pa grenn pou m siprime. Se konsa li ye guys, se konsa w anèk siprime yo, se pa yon videyo, se pa yon bagay ki trè difisil, se yon bagay ki trè senp, ki trè fasil. Ou kapab fè l. Nou wè jan l moute, w ap peze 3 ti flèch la jan m di w la la. Nou wè la tout deja. Nou wè kòman l moute, sa vle di m pa gen videyo sou chanèl sa ditou. Anyen pa moute ladan l. Se konsa, nou ap anèk fè. Nou wè l moute ankò. N ap peze nan dènye liy anba a ki make posiblemente spam nan. Tout videyo yo ap moute la, se la ou pral wè tout vye kòmantè moun yo kite. Kit li te bon kòmantè, kit li move kòmantè, depi se sa k move kòmantè YouTube pa asepte yo, tout ap moute spam epi w ap anèk peze l, tout ap siprime. Se ti videyo sa nou te pote pou ou guys paske li enpòtan, mwen menm mwen pa t konnen l. Mwen te konn fè l anpil. Depi m pase anba videyo moun nan la, m di moun nan, Zanmi mwen abòne ansanm avèk ou wi, verifye pase remèt mwen. Ou te avèk 200 moun mwen mete w a 201. M ap tann ou back. M te panse sa m te konn fè a bon. Men non, la se yon espam mwen ba moun nan. Se yon espam mwen ba li, sa se yon move kòmantè. Ki tip de kòmantè ou kapab kite anba videyo moun nan? Gen anpil kòmantè ou ka kite ki se bon kòmantè, men gen anpil kòmantè tou pou ou menm ou ka kite, ou panse l bon, se yon move kòmantè l ye. Ebyen guys, se videyo sa nou te fè pou ou. Nou pap fè videyo a trè twò long, men n ap mande w swiv ansanm avèk nou, rete branche, trè byento nou gen pou n pote yon videyo pou nou pale w plis de aplikasyon sa ki rele YouTube Studio a. YouTube Studio a se yon gran aplikasyon, se sou li w ap gen bezwen fè tout sa k nesesè lè YouTube rekonèt chanèl la, lè w fin gen 1000 abòne a. Pi devan, n ap pote enfòmasyon plis pou ou de aplikasyon sa. Men nan moman, se te ti videyo sa nou te fè pou ou, pou nou te pale w kòman ou kapab retire espam sou telefòn ou. Anba videyo nan kòmantè, kòman ou kapab retire yo, e kisa ki espam nan. Nou deja esplike w, espam nan se lè ou kite yon move kòmantè anba yon videyo yon moun, epi YouTube pa asepte kòmantè sa. E kisa w ap gen pou fè pou w siprime l. Mwen gentan sot moutre nou la. Rete branche, trè byento n ap pote plis videyo pou ou. Se la ke nou rete ansanm avè w. Se te zanmi w, se te Jeffly, se te frè w, se te fanmi w. Nou va wè nan lòt videyo. Bye guys!